Mwen genyen 60 ans d'âge. Mwen genyen 42 ans konvèsyon. M pa leve nan fanmi ki te genyen kòb. M leve an pwovens. Ti sa paran m te genyen pou te fè edikasyon nou, e te pase nan men, nan konfizyon pwovensyal. Ou konn an pwovens, depi w gen mwayen pou viv, y ap fè yon fason pou yo plat ou. Donk, mwen leve nan Pòtoprens, m te vini nan langaj ansyen, depi m vin nan Pòtoprens depi nan preparatwa 2, kounye a w kapab di dezyèm ane. M leve nan Site Kadè, Dèlma 24. M konvèti a 18 an. Depi m konvèti a 18 an, papa m te di m yon mo. Li te di, ti mesye, m ap voye nou Pòtoprens. M konnen gason nou yo, jou n al kouche yon fi, nou ansent li. Li di, n ap tounen nan pwovens pou n al plante mayi, plante manyòk, fouye tou. Lè m gade m wè mizè abitan ap pase. Bagay sa a m pa t renmen l. M fè respè m. Pandan 18 an nan levanjil, a 18 an m konvèti a, antanke gason m jwenn anpil avantaj fi. Anpil, anpil. M pa manyen youn. M fè 7 an byen avèk madanm sa a. 7 an byen kòm kretyen, n ap preche levanjil ansanm. M te toujou pi gran pase l nan levanjil, malgre l te konvèti avan m, men m te avanse. Li wè e pa vakabon m ye, li byen avè m. Nou fè 7 an byen. Pandan 7 an byen an, Lesenyè revele m se li l ap ban mwen kòm ti boubout mwen. Pandan 7 an byen an, men li la a, m pa t janm fè tantativ sou li yon jou. Nou gen règ nou. M fè 3 zan fiyanse avè l. Lè m fin prezante l sa Bondye montre m li menm tou li genyen, m avan tout bagay m al n al chita a manman n, nou chita pale. Menm lè manman an pa t resevwa mwen, paske afè m pa t bon, m pa t sanble moun. Men, li menm li te gen yon zye espirityèl, li te dakò m. Ou wè jan l ap gade mwen? M pa t, pou mwen menm, m pa t wè sa l t aksepte nan mwen an. Ke inikman levanjil. Yo pase l nan betiz, yo mande kote l pral a sa a. Yo pran plezi avè l, li di m sèten se yon òm de Dye k nan men m. Lesenyè di m, men sa l ban mwen kòm pi gwo djòb mwen. M se yon kontab. Lesenyè di m, m pa ba w kontabilite. M ta pral nan medsin, Lesenyè di m, m pa dakò sa. Li di, e sa m ba w. M di, Senyè, m di m bezwen bon doktè, li di m ap fè w doktè. E l fè l vre. Li di, e sa m ba w. M kriye de ran dlo nan je, m plere de ran dlo nan je. Li di, e pa ou ki te ban m lavi w, anben se mwen k pou mennen w. M t ap renmen w byen sezi. M fè 3 zan fiyanse avèk madanm sa a. Epòk sa a, ou wè, e renmen nou te konnen men fè 3 zan renmen avè l. M pa janm fè tantativ pou m kouche l. On jou menn la a. Se pa la nou ye, pa sa n ap regle. Tande byen. Nou genyen 30 an maryaj ansanm. Poko janm gon jèn fi ni yon dam marye k pote plent pou mwen. Ni l poko janm chita avè m yon jou pou l di pastè, cheri, poukisa w te manyen sen fi a? Etsetera. Donk, sa a pou m di w, men ki karyè nan fasèt sa a. Anndan legliz tou, m pase legliz Nouvèl Jerizalèm kote m te konvèti, se yon koudam m ap tou fè pou tèt mwen rapid la. M pase legliz Pòs Machan kote pastè Élisée Joseph te papa m dan lafwa. Aprè sa, avan sa tou, m te leve nan Colporteurs du Dernier Message, yon asosyasyon d'études de formation. E la m pran fòmasyon de baz mwen, fòmasyon bazik mwen. Aprè sa, pou m pran fòmasyon teyolojik mwen, etsetera. D'où, m pa gen dosye vagabondaj. E nan tout site kote m leve a, nan tout Dèlma, tout ansyen moun ki konnen lafanmi Lafleur konnen pa genyen vagabondaj nan mitan nou. Mèsi cheri, ou mèt al chita. Pandan w ap grandi, li te posib wi. Men pa konn genyen vagabondaj nan nivo seksyèl pou moun pa konnen. L ap parèt kanmenm. Mwen te pase responsab konbatan, Asosyasyon lè konbatan nan Dezyèm Avni. M fè 17 an ladan l. M pa tcheke yon fi. M vin direktè seminè de Fontamara pandan 8 an. Pastè Michael se la l pran premyè fòmasyon teyolojik li. Anba men m li pran fòmasyon teyolojik li. Chaje fi ladan yo ki trè kole avèk mwen. M pa gen youn ke m touche. Par la grâce de Dieu. Mwen vin responsab yon vèy de nwi an 2096. Premyè vèy de nwi m an 96. Chaje fanm. Tout kalite fi ladan yo. E lè w gen onksyon l rale moun sou ou. Pa egzanp, Poliette, madanm sa w wè la, li te vin jwenn mwen tou fiyanse, se mwen k marye l. Etsetera. On pil, on pil avè on pakèt nan peyi a. San ke m pa bezwen fè two de detay. D'où, mwen vle di tout kominote dan lemonn k ap tande m, pastè Amel Lafleur, ekonomikman palan, m te trè pa bon. Madanm mwen se pa yon moun lafwa l te ye, li pa t sipoze pran m. Paske m pa t gen kay, m pa t gen machin, m pa t gen tè. Li aksepte pou l te resevwa m avèk Bib an men. E nan jèn gason m kòm predikatè, m mache apye anpil. Mwen soufri anpil. M konn fè 3 jou literal m pa manje. E se pa jene m ap jene. E manje a m pa jwenn. 3 jou literal m pa manje pandan ke m lekòl. M ap sòti lekòl de, m ap sòti m pral lekòl de Dèlma anndan Site Kadè, m pral jous ri 4 avni Kristòf nan kolèj Alfa apye pou m ap tounen apye. E apye a, lè w pral apye a, lè w rive apye a, lè rekreyasyon, m pran Bib mwen, m al fè etid, paske m pa gen kòb pou m manje pate, pou m pa gade bouch moun. Lè m t ap marye an 91, maryaj mwen dans l'ensemble, mwen ak madanm mwen nou tèlman pa t bon, nou pa t gen moun sou wout nou ke Jezikri, maryaj mwen te koute 15 000 goud. E kay ladan l. Donk, pastè Amel w ap gade a la, se yon moun Jezi repare. Maryaj mwen te koute 15 000 goud. Lè m di w 15 000 goud la, mèb ladan l, kay ladan l. Donk, m pa bezwen mande w. M te anfèmen yon kay nan Site Kadè pou 700 dola pa ane. E lè ane a rive, se avèk anpil difikilte pou m peye l. Lesenyè, tanzantan, li di m lavi m nan men l. M al chèche travay, m pran anpil malonèt. Lesenyè di m, tout lavi w se nan men m li ye, se mwen k ap kondwi w. N ap tande sa m ap di a la a? Mentnan, ofireyamezi, Lesenyè fè m, li te di m ke nan èd m ap bay moun, Lesenyè di, bon, piske m wè ou enterese pou ede fwaye, li di, m ap fè de ou yon ekriven. Li di, nan rechèch ou, nan kapasite ou genyen, avèk sa m ap enspire w. Li di, ekri yon liv sur la famille. Li ban m lòd la, an 96, m te abite Dèlma 20, Dèlma 19, ri Makandal, m leve, m pran tout estrikti pou m ekri, m chita, kwak m pa pase, m pa yon lengwis, m pa pase nan fòmasyon pou m ekri liv, paske m pa t gen mwayen an, men Lesenyè enspire m. Li di m, men kòman moun ekri liv. Li di, m ap fè de ou yon ekriven. Mwen chita, m pran tout dokiman mwen avèk tout ouvraj de konsiltasyon, m pran yo, m prepare mwen, epi mwen ekri premye ouvraj mwen an 1996, Que le mariage soit honoré de tous. Premye ouvraj sa a, nou genyen ladan ni, nou gen ladan ni, nan premye ouvraj sa a, tout enfòmasyon sur la famille, e se yon ouvraj de chevè. Le Nouvelliste te sòti yon nòt pou l di que le mariage soit honoré de tous, c'est l'ouvrage du siècle. E pa mwen ki te peye yo, ni m pa t jwenn avèk yo. Yo di c'est l'ouvrage du siècle, et cetera. M ekri premye ouvraj mwen, m ekri yon dezyèm, m ekri yon twazyèm, chak gen tit pa yo, jiskaske kounye a m sou sizyèm ouvraj. M gen mèt nenpòt 30 nan tèt mwen pou m ekri, se tan m pa gen. M gen tèz m ekri tou, m pa sòti yo. Donk, an kèlke sòt, m pa yon moun ki parese. M fè anpil mouvman pou m viv, pou m pa vòlè, pou m pa raketè. Tout mouvman m fè yo, yo pa rapòte m de grann choz. Men liv la, li rapòte m, liv mwen vann Etazini, li vann Kanada, e tout moun ki wè liv mwen yo, yo apresye yo nan nivo yo kapab. Donk mentnan si m rive nan yon lè, m se yon chèf misyon, m ap ede, m gen nenpòt 130 legliz nan peyi a, m ap ede, m gen legliz aletranje, m gen agoch adwat. Depi m te kòmanse vèy de nwi an, m pa t janm fè ofrann ladan l. E m pa t janm fè ofrann. Gen moun, gen menm pastè o Kanada ki di pastè, men fè ofrann nan non, anndan vèy de nwi an. M di pastè, poukisa m fè l? Lè m fè l la, kiyès m pral bay li? M di m pa ka fè ofrann paske m pa gen nesesite m fè ofrann nan. Lè m vin fè ofrann nan vèy de nwi an, se lè m vin genyen kay, M vin gen espas vèy de nuit an pou m peye, kounye a m fè ofrann pou n peye espas la. Depi m kòmanse levanjil, m pa t janm sèvi a levanjil kòm sous de gen pou mwen. Se Jezi ki sous de gen mwen. Jezi e Jezi sèl. M pa prete labank, m pa prete nan asosyasyon, m pa prete nan men moun mache agoch adwat pou m gen kòb. Madanm mwen ak pitit mwen m viv nan nivo ke n kapab. Bondye nan syèl la temwen, madanm mwen temwen, pitit mwen, nou soufri anpil. Kounya la, si m ka gen yon 1000 dola ameriken, yon 2000 dola nan pòch mwen pou nou anpè. Nou soufri anpil. Madanm mwen konn bezwen 50 dola Etazini, m pa ka voye l ba li. Pandan ke legliz la ap fonksyone la. Li pa janm travay Etazini pou l ankadre timoun yo, pou w ka wè tout pitit mwen kretyen d'aujourd'hui. D'où, gon bagay k ap veyikile deyò a, m vle pòte presizyon an. Y ap veyikile, di pastè Amel milyonè, se youn nan moun ki chaje lajan nan peyi a. Poutèt kisa? Paske m gon vi laj. M pa konnen ki moun ki te janm nan pwoblèm, ou te vin la m pa t ede w. Depi pwoblèm nan jistifye, tout moun ki bezwen on èd m ba ou l. Payen kou kretyen. Pastè deyò kou etc. Misyon sa w wè m ap jere a la. Gen mwayen pou m ta gen kòb ladan l pou m ta fè richès mwen ak madanm mwen. Kòb misyon an pa nan men m. Li gen yon ekonòm. E si m ta bezwen depanse yon santim pou misyon an, se ekonòm nan avèk administratè a pou m mande. Dezyèmman, kès legliz isi a pa nan men m. Kèlkeswa sa w tande legliz la ap fè, kès pa nan men m. E pa Mireille e komite e seksyon finansyè a, seksyon finansyè la. Men frè Marshall la ki se ansyen responsab depi nan 19, gen moun ki konn vin kote m ofri m kòb, ki pwoblèm m genyen pou m rezoud pwoblèm? Pwoblèm mwen se peye kay pou moun, peye kay pou lidè, achte machin ba yo, etc. Cela veut dire que m pa gen yon misyon m ap souse. Sèl misyon m gen m ap souse e misyon selès la. Isi a, mi kontab la fè gade, li pa konn kisa pou l fè pou l ta ban m kòb lemwa. M di non, m pa vle. Se pa nan ògèy m pa vle a non, paske Lesenyè fè m gras. Kote m ap pale avè w la, m pa gen de kay. Se yon sèl ajoupa m genyen ki gen de twa pyès ladan l pou m pare solèy. On moun ki rich, fò l ta gen kay Miami, fò l ta gen kay tout kote, fò l ta gen richès. Non, m pa gen otèl, m pa gen biznis, m pa gen pyès biznis dans le monde. M gen 17 an depi m fonde yon lekòl, m poko janm benefisye de sa m depanse pou lekòl la, men administratris la la, men direktè la, m poko janm benefisye yon kòb yon 100 000 dola ayisyen de lekòl la. M fè lekòl la pou kominote pa m nan, e yon gran lekòl li ye, pou kominote evanjelik la, pou pitit nou pa oblije al nan lekòl payen, kote al nan lekòl sòsye. M fè l pou sa, pou gon kad evanjelik. E lekòl la rive jiska segondè 4, NS 4. Donk, si w ta pran sa kòm biznis, pou mwen l pa biznis, paske nan biznis fò w fè afè. Fò w fè benefis depi 17 an. M pa fè benefis, li pa biznis. M ta renmen l yon biznis pou mwen. Donk,